Mama? Oh! Gade kouche li. Mezanmi! Mama! Sista. He, w ap pran ti van? He! Leve nou mwen men. Mezanmi sè m nan. He. He! Chita non sè m. Ah, bagay sa ap maltrete w. On ti van. Mezanmi tout vire tounen se yon kouche. M pa santi kò m. Bon mwen avè m nan. M pa santi kò m. M pran ti van la. M tande ala dòmi tou pati avè m. M tande ti dòmi an dous. M tande moun nan ap rele m lwen. Pa dat m ap rele w. Depi yo parèt mwen la pou mwen m panse w nan ou anndan kay la m tonbe rete mama mama ou konnen depi nan wout m ap mama. Se kòmsi m tande vwa w ap rele m lwen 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 lwen. Ti dòmi an dous nan je m. Sè lage kò la chita non. Mezanmi sè m. Ah, m pap chita sè m nan ou konnen. M pase wè kijan w ye. Kote, kote mari w? Li pa la, li nan lari. Ah bon. Ou pa chita sè? Fon ti chita non. Non, m pap chita non. M pap chita, m di kite m pase vin wè w la, m pap fè tèlman reta. Leve non, kanpe m pale avè w. Ay! Sè m nan. Sa w ale lòt bò a la? Mwen sa la wi. Li la toujou menm bagay yo, menm slogan yo. N ap ba w koze. Ah! Nèg sa konn dyòl li sal. Se sè m priye pou ou wi, m pa wè kisa m ta di Bondye ankò. Bondye kapab sè m nan, epi aprè w pral ban m, aprè w pral ban m pitit. Oh! Aprè w pral ban m, si a yo dlo chen bwè dlo pa w ki pa w, ou pral ban m m ap kenbe nan men pou m souke. Wi, sa se pa m ye, pa etranje l ye. Se pa sè m ye, pitit sè m se pitit mwen ye. M p ap okipe yo. M p ap okipe yo. Mezanmi. Ti vant fè mal m santi la wi. Talè, genlè e chalè a li ba w tranchman. Ti vant fè mal. E, enben chita non. Talè. Chita. Li pa fè ti kanpe toujou, li pa ko tèlman. Li pa tèlman bay mwen non. Mezanmi, piga se kèk mikwòb non. M pa konnen. Bon, ou toujou bwè dlo larivyè a? M pa bwè dlo larivyè. Oh, pa dlo larivyè. E sa m konnen paske ou pa pou kont ou kounye a. Dlo nan sous Zaza al chèche pou mwen. Dlo larivyè. Ah, sa m konnen, ou pa pou kont ou kounye a, gen de dlo ou pa ka bwè. Zaza pa t kite bagay sa a fèt. Dlo larivyè. E sa, e sa, e sa, e sa. Jan nèg sa tizè pou pitit sa a. Hey, gazèt la. Si nèg sa te ka pitit sa a soti sou yon mwa. Dlo syèl l ap ba l bwè. Wi. Si Zaza te ka pitit sa a soti sou 2, 3 mwa la pitit sa pa semèn. Bon dlo a te mete nan syèl li t ap monte al chache. Pitit 5 mwa Zaza a e Zaza pa ka tann yon pitit 9 mwa. Enben sè m nan ou di ou soti ti vant fè mal pou yo santi w la kounye a la. Li toujou ap fè m mal. Mezanmi konsa menm ou lage kò w nan lari a la. Pa nan lakou a la m ye, m vin pran yon ti frechè anba pye bwa a la. Ou konn anndan fè cho. Sa m ap gen? Kounye a ou pa pou kont ou mama. Mama mwen pit sa e li m ap tann wi mwen. Li m ap tann pou m kenbe wi cheri. Li bezwen souke. Bon sè, talè sè. Pou dat m konnen nan lavi paw w ap souke pitit. Oh m p ap janm fin souke non. Tout timoun yo fèt nan men w. Majorite timoun nan zòn nan la nan pla men w. Ou tankou yon fanm saj. M pako janm ka souke. Tèlman pitit fèt nan men w. Malgre sa w bezwen pitit toujou. Pa gen men sa e pitit sè m adore m nan wi. Sè lanmou m nan wi. Sè adore m nan wi. Wouyy mezanmi sa ou bezwen pitit toujou. Oh sè. Gen de bagay mesye, lè w ap panse avè yo, se ri w ri wi. Mesye o, wè Bondye mesye, wè Bondye mwen nèg sa son nèg mwen m pap janm sispann. M pap janm sispann mete respè devan non misye e ou mèt kwè m nan vle pa vle la fò m, fò m, fò m, fò m al legliz. Vle pa vle fò m al legliz paske misye m santi m santi misye son nèg monchè misye fè bagay yo san erè. Ou konn tande san erè? San erè, san erè, san erè. Kounye a mesye pou imajine w. Bon, kisa m bezwen nan bouk sa ankò la mesye? Kisa m bezwen pou m viv? M manje, m bwè, m ap kraze madanm moun. Hein? E sa k, e sa k pi, e sa k pi bèl nan bagay la, m pa gen anyen m ap bay. E nan plas sanble pou m ta bay se pran m ap pran. E ou pou wè la fi, lè Folo wè fi a fè ti manje la, se pa m nan l retire pote ban mwen avan. Retire pa gwo bòt la, pa gwo zago a, pa gwo senbè a. Se pa m nan wi l retire avan. Fè ti ji pou mwen nòmal. E mesye, ala bèl, ala bèl bagay mesye lè w ap kraze madanm moun. Hein? Ala bèl bagay lè w ap, lè w ap, lè w ap, lè w ap deplimen madanm moun. E sa, e sa k pi bèl la mesye, ou gon jan lè w wè fanm nan, lè w wè fanm nan pa madanm ou, ou fout l yon dènye modèl plimen. Wi, lè w wè fanm nan pa madanm ou, se dènye modèl plimen yo ba li, epi se lè sa l tou kole. E lè sa l tou kole. M pa gen anyen sou responsablite m, m ap kraze, m ap deplimen, m ap depatcha e fanm nan ap jere m. Humm. M pa ka, tout dòmi m reve m wè m pitit. Alò, a byen gade, poutan depi tann dat m konnen timoun ap fèt nan men. Daprè tout rèv mwen, m wè genlè se yon tifi w ap fè wi. E vre? Sa di m la sè? Wi. M dakò. On tifi. N ap rele l Marilyn. Jan m renmen tifi, Marilyn. Bon, Zago, Zaza menm gentan di e Zaglin n ap rele l. Zaglin, Marilyn chérie. Oh oh, Marilyn, la femme d'abord, la femme d'abord. La femme d'abord. Wi, la femme d'abord. Ou pa pitit ou se yon gwo vant li ou menm wi. Wi, e non pa w pou l pote. Oh oh. Lè w fè ti gason wa rele Zagolen. Wi. Men sa e Marilyn. Marilyn. E mamat pou deyò. Wi, mezanmi. Tèt chaje. Woy. Woy. Vant la vin detanzantan la vin pi fè m mal wi. Oh! L ap fè w mal la toujou? Wi, l fè m mal anpil. Ebyen sa w ap fè la? Kisa w ap fè sè m? Ou di vant la ap fè w mal, mwen m pa gen anyen m ka fè pou li non. Ou pa gen tizàn, ou pa gen bagay a bwè, ou pa gen konprime, ou pa al lopital, ou manje deja, ou pa grangou. Ou konnen m pa ka bwè. M ta pral fè manje pou, non, m p ap ba w manje mwen menm. Ou konnen, kòman ou p ap ban m manje a sè m? Non, si w pase lakay la m gen manje. Ou konnen m pa ka bwè konprime nenpòt jan san m pa e pa doktè t ban mwen. Li poko, ou poko al lopital? M al lopital. M al lopital. Ou pa ka di w p ap fè manje pou t ban mwen kòman e sè m ou ye wi oh oh e byen pou Epi lè w ap akouche sè m nan cheri lakay mwen pou akouche lakay mwen pou akouche mwen k pou pran swen w mwen k pou okipe w mwen k pou ba w manje anben sè m m pa rete non. Wouyy sè w ale? M prale m te pase wè w la ki kote ki kote m ta wè m ta wè. E tonnè boule m mesye fanm sa gon jan l dous. Fanm nan, fanm nan gon jan l dous mesye tankou son myèl. Tankou son, men manzè bon nan tout pòz yo nèt pa gon jan mesye. Ou chavire manzè isit, bwa, chavire l lòt bò, bwa, chavire l devan, bwa, chavire l dèyè, bwa. Nèg kraze, bon, bon mesye, ki, bon ki ras manzè ye menm mesye pou manzè, pou manzè dous konsa? Hein? Moun ki bò, moun ki bò k konn dous nan nivo sa mesye? E tonnè kraze mesye gen fanm, gen fanm ou paka kite hein, gen fanm tonnè kraze mesye lanmò wi ki pou fè w kite avèl lanmò em gen enpresyon fanm sa te mèt te madan papam m tap krazel paske manzè twò dous manzè twò dous mèt la se sak fè la m pap neglije bay manzè bon ti sèvis li map bal bon ti sèvis nenpòt lèl relem pou kraze mwen m disponib poum kraze. Avantaj m gen li pa li pa janm kite m soufri, li toujou ban m manje pou m manje, m gen fòs, m gen enèji. Se pou m bay manzè venn mèt la. Paske manzè twò dous. Eben m ale wi. Eben ok sè m, pa gen pwoblèm. Dak. Zaza kòman w ye la? Oh oh! Prepre! Mesye gade prepre! Prepre! Oh oh! Prepre m panse w te fache avè m wi! Oh! Mesye! Tande, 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 e Zaza. Zaza m pral di w yon sèl bagay tande. E konprann pa rete nan tout tèt. Ou timoun. Menm lè ou te di m, ou te trete m mal papay. Men, e pa premye fwa m, e pa premye jou m ap tande non an. Ou wè sa m di w la? Men m oblije asepte ansanm avèk li. Mwen menm, sèl regrètman m gen, m pa t dwe antre nan koulangyèt manman w. Ou wè sa m di w lan? Ebyen, mwen menm, m se avèk Mona. Mona se la grande sœur. Ou menm ou avèk la petite sœur. Men jounen jodi a la, si w gen yon pwoblèm, se mwen k pou ede w. Hein? Se mwen k pou ede w, se Mona pou w rele, men poukisa m al nan pwoblèm avèk ou a? M pa ka nan pwoblèm avèk ou monchè. Monchè Prepre m kontan. M kontan paske Prepre ou gentan konnen se blag m ap fè avè w, se vye konpè m ye Prepre mwen. Ah non, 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 m aksepte, m aksepte. Se vye konpè m ou ye. M aksepte. Nou pa ka nan kont. Mwen menm, lè w wè m wè w m ap di w m al pran pay la, se yon fason tou pou m ba w gad. Wi, kòmsi pou m fè lefò, pou m fè lefò kòmsi kounya la pou m sòti kò m nan m al pran pay la. Mwen menm, gade, m konprann. M konprann, epi m retounen konprann ankò. Paske, m pral di w yon bagay, lè moun ap trete w vòlè, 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 fò ou fè efò pou w sot nan vòlè a. Ou wè sa m di w la? Se efò w ap fè m pou m sòti nan malpapay la. E monchè, ou nan laben. Ou nan laben, wi. Kounya la Prepre, ou te rezoud tout bagay? Bon. Bagay Mona, mwen valiz pa nan do, bagay sa. Non, kounya la menm, Mona menm retounen avèk mwen kounya la menm. Li te jwenn mwen. M te enève ansanm avèk li, kounya la menm. Kounya m ap pouse l sou pin la pou m wè èske kounya la menm, èske kounya la li ka ban m yon pitit. Se sa, m te ba w konsèy la, m te di w fò w chache wè madanm ou, paske nou marye lontan, fò w chache wè l pou rezoud sa, wè konsèy mwen bon. Tande, e yo di w granmoun pa janm twò ta pou aprann. Èske si w ka fè yon minwit? Ou fè, pandan ou fè yon minwit sou vant moun nan, kounya la menm, epi ou voye dlo a, ou voye vap, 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 èske ou ka plenn li? Mwen antre o nan lakou a. Oh! Prale mande. Cheri. Mezanmi cheri. Ah, depi m maten w pati, kibò w te ale? Ouh! Bebe m nan. On sèl bebe m nan pou tout on nasyon. On sèl bebe a pou tout on anbatè. Ou mèt di sa fò cheri. Kibò w te ale? Ou konn sa mwen renmen a madanm mwen? Wè nan moman la cheri ou pa sòti. Wè la depi maten m sòti m kite w. M chita la ap tann ou cheri. Ou gentan manje? Non. Oh cheri, m kwè gen tout bagay la ou pa fè manje pou mwen. M pa fè manje cheri. Depi maten ou pati m ap tann ou m chagren m chita la. M tèlman ap panse avè w. Kibò w te ye la? Cheri, kote gason lage a m sòti. M konn gason lage e bò kò li, sa w al fè lakay li? Non m te gon kòb m te dwe miche, m te pote l ba li paske m gon kòb m te prete nan men miche. Ou konnen bèf e gran frè mesye kredi a ban m gade a, yo te mare l nan poto, kounya la lè yo mare l, kounya la m pa t gen kòb la pou m te bay, m pa t di w bagay sa, e bagay gason. Kounya la, yo te oblije ban mwen, m te dwe kòb la, kounya. Kay lage yo t al mare l nan poto, sa lage li ye? Non, se mesye se lage, gason lage ki te m te jwenn ki te prete m kòb la pou m te ka pran bèf la nan poto a. Kounya w pot kòb la ba li? Wi, kounya m te pot kòb la ba li, cheri. Mesye sa e bò kò l ye, mwen m pa renmen w twò kole kò w avè l non, cheri. Aprè sa, kijan w pase jounen an? Ah, cheri. Depi maten. Mwen so fè manje pou mwen la. On ti bagay tou piti m kite pou anndan la, cheri. M te sonje w, m pa renmen lè w pati w fè tout tan sa. M chita nan lakou a la, m chagren, m chagren, m ap pede je men nan baryè al rete, m ap gad kote w ap vini, cheri, ou pa janm vini. Cheri, m la. Bagay la pou al ban mwen la. Cheri, ou konn depi m maten m poko manje, kè m pa tèlman kontan, m t ap tann ou, m pa ka, m pa, m pa, m pa ka, m pa kapab. Ou p ap kapab cheri. Men depi wè madanm mwen di l pa kapab, m pa ka fòse l kounya non. Paske wè nan moman la cheri, se nan moman m sipoze plis konprann ou. Wi. Se nan moman depi m di madanm mwen, madanm mwen pale se a vozòt kòmandan. Wè li, depi de talè, madanm mwen pale epi w annik fè, a vozòt kòmandan! Ou konprann cheri? Paske ou konnen ou se yon fi ke m renmen anpil. Chak jou m ap raple w sa e chak jou m ap di w sa. Ou se yon fi ke m renmen. So m pran w depi m pran w depi w tou piti. Men minit ou toujou fè prepre. Oh, on minwit. M pa ka fè. Menm 2 minwit. Menm 2 minwit m pa ka fè on minwit. A men prepre. Sa m ka di w genlè e dlo a pa plen. Spèm ou an li pa plen. Kisa pou m fè pou m plen li la? Hein? 3 magi. Eh! 3 magi papa. Ki kote m ap jwenn towo a? Ou m jwenn towo a nan nenpòt kote, nenpòt Al achte l, achte l nan yon magazen oubyen yon makèt. W ap jwenn li nan ti, ou pa bezwen desann anba lavil, w ap jwenn li nan ti boutik la epi met magi, met anpil magi ladan. Èske pat tomat oubyen bè? Non, ban mwen, pat tomat la. Pat tomat la, kòman pou m fè li? W ap kite l fonn, w ap souke l, w ap byen kite l, w ap met anpil magi, ou ka met yon 5 grenn magi. Epi lè fin ou bwè, wè. Lè sa. Epi m ap tchwe l anba Jil Bouyi. M ap tchwe l anba Jil Bouyi. Mwen menm, pandan m ap di w sa la, ou konnen madanm nan lakay la, e m pral keyi yon ti kokoye pou t ba li la, le coco de cocoyer. Ou konnen pitit la, m santi pitit la, m anvi bwè yon ti dlo kokoye. Oh, gad lavi. Pou l rafrechi. Oh, ben, Ah, ok. Ah, men pa gen pwoblèm, non. E, tande, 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 tande. Mwen menm, e, m se la pli grann nan fanmi an. Ou wè jaden sa, m sot ladann nan la. E, tande wi. Ou wè jaden sa m sot ladann nan. E, kèlkeswa ke madanm nan ta bezwen manje on lafig bannann, vin koupe l la ba li. Ni wi. Ou tande wi? Men koulye a pou yon nèg konsa mesye, pou l te ka fache avè m, pou m te santi m alèz, e sa, e sa konpè. E sa, men konpè. Enben oke, pa gen pwoblèm. Enben oke, pa gen pwoblèm. Ou mèt ale. Dakò. Woy! Ben oke. E pa kokoye l bezwen bwè? Sa peche l ta ranpòte li. E pa kokoye l bezwen bwè? Kounye a la menm. Mwen menm, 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 menm. Lè w wè mwen, e sa k fè, yo ga w nan mitan fanmi, fò w fè pou kenbe yo. Fò w fè pou kenbe yo. Enhen, fò w fè pou kenbe yo. Kounye a, lè m di l konsa, kounye a la mwen menm, m fè mea culpa avèk li. Se bon mea culpa? Enben oke. Oke, Zaza. Oke. Nou renmen jiskaske nou vin rive nan laj nou ye la cheri doudou. Sa vle di, m sipoze pwoteje w. W ap wè m ap di w anpil eskiz pou jan m te pale avè w. M te gentan mande w eskiz deja. Ou te mande m eskiz cheri. E lòt jou a, lè m te bezwen fè ti grenad mwen, ti zozway mwen. So, ou pa t kapab cheri. M te twò eksite sou w, m te sipoze konprann ou. Paske gen de moman ou pa kapab vre. M pa kapab. Gen de moman ou pa santi w byen. Gen de moman ou pa ka pran gwo venn sa yo cheri. Konprann se ti kouche kouche pou kouche pou fè ti poze cheri. Epi ou konnen mwen m frajil lè m pran w e sakaje m sakaje lespri w. M pa kapab cheri, m santi m tèlman, epi m gon vant fè mal ki anvi pran m la, m pa konn kilè m ka nan bagay sa tèlman vant sa on jan ap sakaje m la cheri. Cheri lopital pou ale e genlè. Non voye m lopital. Vandredi si Dye ve m ap kreye tout mwayen posib pou m voye w lopital cheri. Lave a m fè lotrejou a, lave sa sakaje tout anndan vant mwen, tout kò m sakaje nan lave sa, m sakaje, m sakaje, m pa konn pou konbyen lè m ap pran lave a sakaje m nèt cheri. Bebe, men sa w ap fè, m p ap kouri, m p ap gentan antre anndan la non paske m ap tou pase nan jaden yo pou m al, pou m al e bay bèt dlo. W ap bouche wout la? Depi maten, depi maten cheri, ou pa ka pati, ou pa ret la, ou pa ka chita la, ou tounen pati ankò. Epi tou cheri, m gon bagay pou m di w wi. So, e pa jodi a non, e pa kounye a, pita lè m vini, lè m vin sot bay bèt yo dlo epi m ap di w sa m paske m gon bagay pou m pale avè w, se trè enpòtan, oke. Cheri, tan sa w fè nan lari a, ou nik parèt la, ou bay mwen rantre anndan, w tounen pati ankò. M p ap pran tout tan sa a nan men w paske ou wè lè w pati m la pou kont mwen, m pa fè wonn pòt mwen te rete m la, m fè ti kouche m leve, ti kouche leve, m pa fè wonn pòt mwen te la byen swa m ap tann ou. Kounye a w nik parèt ou poko gentan bezwen pati ankò. Pa enkyete w cheri, pa enkyete w, m ap vini mon amour ok, dakò cheri. Byen ok cheri. Ou konnen m renmen w cheri. Mete tèt ou dwat, pa gade pyès fanm nan lari a non. Non cheri, m p ap gade pyès fanm, m konn sa deja, m konnen w renmen m. Mwen menm tou m renmen w anpil, ou konn sa deja bebe. Byen ok cheri, dakò mon amour, dakò. M ap vini. Kounye a e pa dat, e pa dat moun nan sòti la. E pa dat moun nan sòti la kounye a la menm, ou voye l al ranpli yon misyon. Ou voye l al ranpli yon misyon. Kounye a li ta vin di w men kisa l fè. Hein? Li ta di w men kisa l fè, men kounye a la menm, m voye achte, m voye achte yon ti manje la. Kounye a, mwen menm, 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 e pa dat m ap fè patikal, patikal, patikal pou m tann lè l vini, pou m wè èske l ap pran yon ti moso ladan l. Men tonnè kraze m, jamè vu. Pre! Ay fout! Pre sa! Wou! Mèt manje cheri, manje, manje, manje! Manje, manje, manje! Pre twa! Bagay la fè efè. Wou! M parèt m jwenn manzè kouche anba yon pye lam. Woy! Men se sa m t ap tann nan. Pre m p ap ba w manti. Chans pou mwen manzè pa souke kò l menm. M parèt, m gade m wè manzè k ap dòmi, m pase men m nan je l konsa. M wè manzè pa souke kò l menm. M gad 4 kwen nan, 4 kwen lakou a. M wè m pa wè pèsonn, m simaye. Sou vant li, jan w te di m nan, m fè yon kwak. M ap swiv. Kounye a manzè reveye. Men sa k pi rèd la, pandan manzè. M ap fwenk pale ansanm avè l, li rete son souf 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 a yon zo. Gad yon tenten! M fout al a reskous. Mwen la fout vini non. M fout al avèk li paske m bon m ap pale ansanm avè w. Se fout zòrèy mwen k ap tande, e pa fout djòl mwen k ap tande non. E fout zòrèy mwen k ap tande, e pa fout djòl mwen k ap tande ankò. Oh oh. Pre! Lè w tande sa, manzè vini, kounye a, m ap tann remèd la fè efè, yon ti bagay tou piti, m pral ale, ou konnen w reve moun nan nan dòmi ou pa ka ale konsa. Frap! Lè m gade, manzè di, o sè! Si w wè, si w wè lanmou. Non, li pa pa lanmou. Ou konnen m renmen sè m anpil. M renmen sè m anpil. Epi pandan m ap pale avèk sè m, m tande sè m di wouch. Gade, ou konnen nan li anba, m anlè. Mesye, gad on madanm m gen, mesye. Se anpil nèg ta renmen gen fanm sa, wi. Men ou konn sa k tiye m nan, anpil nèg ta renmen jwe nan jwèt sa. E yo pap ka jwe nan jwèt sa. Yo pap ka jwe. Ou gon madanm ki fidèl tou. M kwè nan fanm nan. Ha! Ou gon madanm ki fidèl tou. Gade se gade a gade m ka rive. Ou gon madanm ki fidèl avè w tou cheri. M kwè nan ou e m tounen kwè nan ou ankò, m kwè nan ou cheri. Dakò? Kapab. M ap vini bebe. Ok cheri. Ban m tou file kò m pa dèyè a la. Dakò cheri. Ok cheri. Trè pridan. Yeah baby. Adje humm pa konnen vre sa m renmen avèl la m renmen l anpil pafwa sa fèm mal wi men m tèlman renmen Wood m paka kite Wood wèl nik parèt la m dil m pa kapab li asepte Wood la sot pase 5 kapòt. Moun nan pap baw kòb li pap baw anyen pafwa e kòb mariw wap bali mariw ap baw manje lap pran swenw epi li vin pase 5 kapòt anyen moun nan li vye dol la ale li menm li parèt la li ka banm manje lap pran swenm li konprann mwen humm sa byen fèm mal. M pap baw manti cheri gade on ti kadè ankò m tande l rete wouch. E tonnè kraze m m di w gen dyare, m di w pa al lopital, m di w gen vant fè mal, ou deranje, m di w vale dlo rivyè. A wè! Apre 24 èdtan, tonnè kraze m ansanm, epi w bay li. 24 èdtan. M gentan santi sa. M gentan santi sa. Tann mwen, tann mwen. Ou mèt, ou mèt. Pase ke. Wè m santi menm cho wi. Enben se sa wi. Men sa, m santi cho. Se sa wi. M te gentan konnen, m te gentan konnen mwen ap cho. Mwen ap cho paske m te gentan vini, m di w, menm si w te pran nan pla, wi, nan pla, eh, nan pla men an, w ap bay. Ou te di w t ap bay pou mwen ladan. Tande. Se men sa. Men sa pa ladan. E nan pla men sa w te kenbe l? Eh non men, m pa, m pa sal tou le de men m e lè m te grate figi m. Byen ok. Oh, ok, ladrès. E se vre! Nèg krazèt la n ap resi gen. Afè ap vin di mal papay, mal papay pou mal papay ou pou mal. Enben ok. Ou menm pou mal sa. Enben ok. Kounye a la menm, n ap mete zòrèy nou a la fil endyèn. N ap mete, n ap mete zòrèy nou a la fil endyèn kounye a la pou nou, pou nou tande zen. Enben, enben, zen, zen pa gen arèt non. Epi m pral di w yon bagay. M pral di w yon bagay. Ou wè? Pran pòz rizèz ou. Depi yo pa. Ou konnen m bon sou men. Atònn, m ap pale, w ap fout bay, w ap radote. Oh! Chifonnen? M panse w gentan mouri, chifonnen. Gade yon grimas mesye. Bon, tann, avan w kontinye, kisa w vin fè la? Mèt la, m vin pase la. M pase nan zòn nan la pou m wè èske gen kichòy nan zòn nan la, chifonnen. E pa sa m di w non, kisa w vin fè la? Nan teritwa sa, kisa w vin fè la menm? Mèt la, m granmoun twòp kesyon. Twòp kesyon mèt la m granmoun. Ok. Gade kote m pral fè mò mesye. An kounya la mezanmi ou pa kote pou vini se la w vini. M konnen se nan tèt mòn ou rete kisa w vin fè sou sòl la la. Ou pa konnen isi a la gen mèt nou pa pran move je isi a la. M konnen lè w nan mòn ou ka fè sa w vle men la nou pa pran nenpòt moun sou sòl sa la. Sa w vin fè? Lè w ap ouvè gagann ou la sa w di w a tande l? Èske w tande sa w di a gason m? Mwen menm depi m parèt yon kote mesye, mwen k pou gouvènè, afè gen mèt bò isi a depi m nan tèritwa e mwen k mèt. Depi m nan tèritwa sa la se mwen k ap gouvène ok gason m. Toutotan m poko ale. Gad on malpwòpte m twouve m mesye. Kounye a pou fòs krim ou fè anlè a, pou fòs moun ou manje anlè a la kisa w vin fè la a se sa m ta renmen konnen. Ou wè la a, tou pran pakèt ou retounen touswit. Yes! Retounen touswit al lakay ou paske nou pa pran move je isi ankò. E m di w, pran pòz rizèz ou. Kounye a la menm, depi yo gen yon ti pwoblèm, met dlo nan je w. Wi. Mwen gen, mwen wè lè gen yon fè mal la, mwen. Anmwey! Mon entier, wè. M gon la yo, a se wè nan kè m. Si se pa, si se pa t nonm e fanm ou. Fanm ou, fanm mwen ou te ye, tonnè kraze m se sè m ou t ap ye. Ou rizèz menm jan avè w. Bon nan rizèz menm jan avè w ye. Wi, poutèt sa wi, lè l ban m yon ti bagay. Mwen gason lagè mesye, men pou miche ap ouvè gagann li avè m konsa, lè bò kote m ye a nan mòn nan la frè m, depi yon timoun touse sèlman m fout manje l wi. Ebyen gason lagè m ap di w sa, isi a la, se mwen k dirije l, e kote m dirije, sa m vle a, se li k pou pase. Mèt la depi depi m met zango m nan wayòm sa se mwen k wa. A men ok cheri. Ou wè isi a la, se 3 moun ki dirije l. Ki moun? Se mwen menm Chifonnen, Amatè, Preswa ki dirije isi a la. Nou pa pran pyès kokorat, pyès aladen, pyès grenn sal, pyès malfektè ki pou vin pouri zòn sa pou nou la. Pran pakèt ou pou nou lakay ou. Note byen, ni ou menm, ni Anbatè, ni Preswa, nou tout la se dèyè m nou ye. Sèl sa m ka di w gason, m ba w bout jounen an la pou pran pakèt ou pou retounen. Dayè m pa nan move je sa yo la. Chifonnen tonnè boule m! M te vin nan zòn nan pou m te fè yon jounen aprè pou m te ale, tonnè boule m m ap fout fè yon semèn. Si m pa ka poze m ap fout fè yon mwa pou m wè sa w ka fè Chifonnen. Gason lage m ap di w sa. Ou wè la, ou raple w dam ou t ap manje a se mwen ki te kanpe anfas ou. Se mwen ki te kanpe kòm yon zo pwason ki te enpeche w manje l. Ou wè jodi a la, si w pa kite bouk la la, lè w kraze m, m ap deplimen w. Enben Chifonnen, men pou w vin leve m nan nich mwen la mwen m ap fè w konn sa k rele gason lagè a. An, dat bagay sa pase w fout repete l ankò Chifonnen. Ou vin la sou de zago w. Repete l ankò Chifonnen. Ou vin la sou de zago w, m ap fout fè w tounen de pye devan. Enben pa gen pwoblèm Chifonnen. Yes, m ap fout w yon leson. M ap moutre w ou pa t janm malfektè vre. M ap moutre w ou pa t anyen e ou p ap fout janm anyen. Cheri. Bebe, m gentan sot bay bèt yo dlo. E lè pou t al repoze depi maten ou pati ou nik vini w al bay bèf yo dlo. E lè pou t al fè yon ti repoze wi. Cheri, men sa m te di m ap di w la. E avan tou, fò m fè w konnen chak jou m vle felisite w pou m fè w konnen ou bèl anpil. Mèsi cheri. So, ou bèl anpil sitou nan moman yo la e koulè prefere m nan sèlman w ap mete la, koulè nwa. Oh, m renmen sa. Ou konprann? Men bebe, men sa m t ap di w wi. So, m konnen ke l ap en pti pe difisil pou, kòmsi pou ta fè tan sa m pral fè deyò a san mwen. Paske m konnen w pa ka viv san mwen, cheri. M konnen ke san mwen, vi a san sans pou ou. M konnen ke. Kòman tan deyò? Cheri, sa w ap di m nan di m ni dwat non. Bebe, tande, kite m fin pale, cheri. M konnen ke san mwen, anyen pa enterese w. E prezans mwen ki plis enpòtan pou ou, se prezans mwen ki an priyorite w, mon amour. Men cheri, m pral fè 3 jou deyò. 3 jou? M prale Sen Michèl. M prale Sen Michèl de Latalay. Ou konprann? E. Cheri, 3 jou menm? Wi cheri, m pral Sen Michèl. M ap fè 2 jou Sen Michèl, m ap fè on jou Okap. Ou konprann? Oh cheri! M gen yon ansyen kondisip mwen. Ansyen kondisip mwen alepòk sou tan makout ki gen papa l mouri. Sa vle di èvè jan m sipoze ale nan antèman cheri. Jis lwen konsa cheri mwen kijan map fè rete la pou kont mwen mwen menm. Kòman 3 jou pral fè deyò a cheri kòman 3. M te gentan konnen w pa tap kapab mon amour. M te gentan konnen sa tap atriste w men t'inquiète pas bébé. E kòmsi. Gade pav la. Gade pav la. Kilè w te la pou gentan gen tout blan blanch sa yo? Kilè w te la? Mwen m la ou pa wè mwen m toujou m toujou nòmal mwen. Sa w fè a la, sa w fè a la li pa gen sans. M ap pale avè w, m pa leve men nan figi w, pa eseye manyen bab mwen. Mèt la m a moulen wi. Ou wè la se kòmsi se nan yon dife ou manyen la. Lè w wè dife a mouri, lè w manyen se kòmsi Pa pwoche mwen mèt la. Pa pwoche m. Ou ka boule. Pa fout pwoche pre m. Fout tete. Sèl sa m ka di w, m pa nan radote avè w anpil. M ba w bout jounen an la pou kite bouk la. Santi fò. M pa ka pran sant li devan m lan non mesye. Kounya la mwen m depi m yon kote la mwen k pou wa e mwen. Non tout sa n ap pale a se dèyè manman nou ye, dèyè m nou ye. E kòm ki prale, e kòmsi m prale men kòm ap rete la avè w. Cheri, kòman 3 jou fò di moun nan tou peyi a pa bon w pap ka vini tou kòman 3 kòman m ap fè rete la pou kont mwen 3 jou a. Ou gen dwa pa wè m an chè. Men m ap la an espri avè w. Dakò? M ap di w sa bebe, 3 jou m pral fè deyò. Menm si peyi a pa bon, m ap pase anba bal. Menm si bal ta pike tout dan m, w ap wè bal la ap teke nan dan m epi l ap sot tonbe. Sa l ap di la a? E pou m montre w kòmsi m prale, e pou m montre w. Pou tèlman w byen a moun sa, moun sa tèlman w fè l konfyans, pou tèlman w byen a moun sa, moun sa. Depi sou tan makout wi, m byen avèk misye. Men kounye a, makout tann dat makout pase mòd, hein. Tann dat bagay makout pase mòd m byen a miche cheri. Bon si m pa t on nèg ki te gen bon ten m ta sipoze granmoun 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 la ap mache a baton. E paske m se nèg ki gen bon ten ki fè m ka ret djanm m ka ret jèn toujou. Wè sa m di w? E di nèg sa a alepòk alepòk papa m pa t gen kòb pou l te pouse m lekòl. So, e papa misye ki te konn ap pouse m. Cheri twòp koze, kilè w prale la menm? Sa ka rive la ou wè m nan bouk la la ou panse on moun ka wè jan m ye la e kèk ti vèditè ki pa konn anyen epoutan m konn pil bagay. Sa m di w? M konn pil bagay. Ki jou w prale la menm? Sa vle di, sa m te aprann alepòk, se pou vann poud ravèt, poud foumi m te konn aprann. Ou konprann? M te aprann. E bagay sa yo. Sa l ap di l konn pil. M di w, m di w sa wi cheri. Ala bon blag tou wi. Cheri, ki jou w prale la? M ap deplase e pita, men m ap dòmi nan bout wout. Ou konnen, ou konnen m p ap ka jwenn. Ou p ap gen tan pita. M prale pita. Ou ka la apati pita ou rive nan wout la pli ba ou nan retounen la ankò byen tan nan rantre nan lakou a la. M prale demen si Dye ve. Ok, m pral deja fin ta. M prale demen si Dye ve. Epi m ap leve byen bonè paske ou konnen m p ap ka jwenn moto. Gen kote moto pa ka pase, se a bourik pou m pran. Gen kote se a pye. Aprè sa gen kote se sou kannòt pou m pase. Wè sa m di w? Epi sa pou m ka jwenn moto. Oh, papa. Se pa papa. M pa nan papa avè w la frè m nan. M pa fout nan papa avè w. Wood, se sa m ka di w. Èske se ou menm ki granmoun nan oswa se mwen menm? Papa, papa. Paske se la dènye tan m, m pèdi kontwòl ou. Lè m bezwen w pou m al chèche yon bagay pou mwen, mwen pa ka jwenn ou. Sa k pase frè m nan? Papa, lè w ap pale avè m, lè w ap pale avè m, ou toujou gon jan w pale avè m. Sa k pase jodi a la? Ou moute, ou moute byen wo tankou se moun ki sot bwè kafe. Se vaz pipi a ki plen! M santi w fè m twòp antanke timoun. M panse si se mwen k papa w m pale avè w pa vle tande m. Kiyès ou pral tande? Papa kisa w di la m pa tande w? Wood, mwen di w mache twòp! Ou, m pa konn sa w ap dèyè nan bouk isit la, ou mache, ou mache. Lè m bezwen w mwen pa ka jwenn ou. Wè jodi a la w la kraze m. M ap tèlman bat ou la, se bourik ki pou rele nan vant ou frè m. Ou fè m twòp gason. Papa tande papa tande. Ou fè m twòp frè m nan. Se nan bouk la m ye papa, se nan bouk la m leve. Nan bouk ki bò? Se la m fèt. Se la kòt lonbrik mwen ye. Avan w pale avè m, fout ou atè a la. Papa tande papa. Mete w atè. Atè, atè. Atè m fout di w frè m nan. Atè. Atè m fout di w mete w. Mete w atè a la. Sa w fè la papa? Ou konnen sa w fè a pa gen sans papa. Wood m pa tande w. Mete zago atè a la. Papa m pa timoun piti. Mete w atè a. Mete w atè a la. Atè a la Wood. Ou wè la ke mande m yon machin kraze m. Men si w ta kenbe kòlèt mwen la mete w atè a la. Papa sa w ap fè la pa gen pyès sans. Wood atè. Dakò cheri. Tout pakou sa cheri oh. Oh bebe m di w sa wi cheri. Sa vle di demen si Dieu veut ou mèt prepare prepare bagay mwen pou mwen demen si Dieu veut bonè bonè map. Al prepare w kounye a. Ou mèt prepare w pou mwen. Cheri m pap ka viv san ou non cheri m pap ka viv san ou non 3 jou a m pap ka viv san ou non. Bebe map vini dakò. Bon plis rad si sa ebyen si gen pwoblèm ou fè plis jou deyò mete plis rad. Wi ou ka mete 2 grenn anplis cheri dakò. Paske sa ka rive ou fè nenpòt 5 plizyè jou e pa vre 3 jou a gen dwa ou gen dwa ou ka fè plis jou e pa vre ou pa konnen. M pa konnen cheri. Peyi a pa bon ou ka rete ou pa konnen e pa vre. Al prepare rad pou mwen bebe dakò. Ebyen ok cheri m pap kapab non cheri mwen pap kapab non cheri. Mete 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 ti chemiz tankou estil chemiz makout alepòk yo. Se sa m di w, mete l pou mwen. Manman mete anpil rad cheri. Enben dakò. M pap kapab san ou non cheri. Enben dakò cheri. Atè a la wout. Papa, may pwoblèm. Eyy fout! Mete w atè. Wout. Atè, atè. Papa. Wout, vin jwenn mwen. Wè la m pap deplase, vin jwenn mwen Wout. M pap deplase. Vin jwenn mwen. Nou se pou ale. Wout vin jwenn mwen. Ou wè la m pap fè yon pa an avan, yon pa aryè. Vin jwenn mwen frè m nan. M ap konnen èske se ou menm ki granmoun nan. Paske lè m t ap gouye pou m mete w anndan vant manman w, se senti m ki te fè m mal. E pa senti w. Vin mete w atè a la. Atè a. Atè, atè. Mete w ajenou. Tande, tande. Mete w ajenou Wood m pap tande w. Wood, mete w ajenou. Atè, atè Wood, mete w atè a, atè. Atè frè m. Papa, se nan bouk la m ye, se la m fèt. Se la m fèt, m ka mache, tounen jan m vle. Dayè, ou pa tande m nan vòlè, ou pa tande m nan vye bagay, ou pa tande m nan vye zak nan bouk la. Ou pa konprann? Ou pa janm tande m nan anyen nan bouk la. Se la m fèt, m gen dwa pou m mache, moute desann ale kote m vle nan bouk la. Dayè, m pa desann lavil, ou konn kote m ye trè byen. Nan ki travay ou ye? Ou pa konn tande m nan baz, ou pa konn tande m ap fimen, ou pa konn tande m ap bwè kleren. Nan ki travay ou ye frè m nan? Se nan bouk la m ye, m gen zanmi, m ka wè moun nan bouk la. Nan ki travay ou ye frè m nan? Kounya la, nan mache al kay baz, lè kabrit moun pèdi, nou site, ou nan prizon kounya kiyès kap nan kouri se mwen menm. Non m site nan zafè bay vòlè kabrit papa. Wood se sam ka di w, ou wè la, wap fout ou lakay la la, epi lè wap soti, wap di papa èske m ka soti? Yes. M wè la, depi lè w mete 2 pyè malpwòpte sa nan tèt ou la, m pa gen kontwòl ou. Wap dòmi nan telefòn tout minwi, lè w soti m pa konnen kote w fè. Kisa w deside fè frè m nan? Leve atè a. Ou mèt leve frè m nan. Se twòp lanmou m gen pou ou wi. Paske wè se ou menm ki yon sèl pitit alò fè m sa w vle. Ou pase kaka nan figi m jan w vle. Li pa konsa frè m nan. Lè w wè papa renmen timoun nan la se e lè l fè afè l byen. Depi w fè wout kwochi a la, m ap m ap tou fè l avè w frè m nan. Ok. M ap kanmenm sou ou, m ap kanmenm sou ou. E pa gen pwoblèm cheri. E pa jwèt, e pa jwe w ap jwe avè m, n ap jwe, n ap kraze m. M gentan konnen kay la pral kraze la vè demen swa. Tonnè boule m. Pa bezwen konnen. E vre, m ap vin jwe nan jwèt, m ap fè w respekte fanm moun. Kyèt marenn yo. Santi kaka yo. Ki bò sot la frè m? Papa. Wap gade byen la men anbatè ap pèdi bannann. Li menm di l pral mache touye tout moun kap atake l, kap vòlè afè l. Papa ou pa gen bannann? Sa m pèdi nan bannann anba tè? Ou pa gen bannann? Ou pa gen jaden bannann? Ou pa gen tout bagay ou nan zòn nan la? Sa m pèdi nan bannann anba tè papa? Men timoun se timoun visye. Manje konn fèt lakay la la wa lè w te timoun wal goumen pou manje kay moun wi frè m. M pa timoun papa, m pa timoun. Ou pa konprann? Ki bò sot la? Ki bò sot la? Papa m panse se pa sa ki enpòtan ankò. Ou fin pale m tande w, pa gen pwoblèm. M pap ret nan lari ankò fwa sa m ap pase plis tan lakay mwen. Men zewo, zewo. M pral don, m pral, m pral. Zewo wood. On lòt fwa pral chèche. Misye a panse li ka jwe avèk mwen menm anba tè. Tonnè kraze m. Gade yon jwèt m ap jwe avèk Lucia. Mesye, game sa, Lucia twò piti pou l jwe game sa avè m. Wi. Paske mwen menm se gwo reken m ye. Se mwen ki te premye reken anba lanmè. Sa vle di tout ti pwason ki te vin fèt yo, m konn tout gouyad yo nèt. M konn kòman yo bouje. Wi. M konn kòman tout ti pwason bouje. Ebyen pa gen pwoblèm Lucia. Lucia pa gen pwoblèm cheri. E jwèt wap jwe avèm. E tonnè krazem Lucia. Tonnè boulem Lucia. Ou pral tande rèl. E wap tande rèl wap tounen tande rèl ankò. Paske game sa pap piti ditou. Sa gen pou fèt la pap piti. Sak di wi. E bagay ki di wi lè yon moun konn yon verite epi w panse l pa konnen l e wap lolo l pou ka lalal. Hein? Wap lolo l pou ka lalal. Eksprè m fè m fè tout tan sa deyò. Pa gen anyen k di m pa gen anyen k pa pa gen anyen k di m pa gen bagay ki pase dèyè m nan. Hein mwen menm anba tè mesye nèg entèlijan nèg ki toujou sou kou nèg ki toujou wè mesye nèg ki vizye lwen mesye hein ah monchè wè la m soti kot gason lagè a la tonnè krazem gason regleman sa gason lagè ban mwen an se pa ti regleman jwèt se pa ti regleman piti l ye tonnè krazem e pa ti regleman jwèt e pa ti regleman piti son regleman k pa ret a regleman tonnè boulem wè la wout si w wè devan w Tonnè, wè, bon, oh sa pa ka trete menm. Sa pa ka trete menm. M ap fè nou respekte fanm moun. Paske nou pran, nou, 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 nou pran fanm. Depi nou wè fanm moun, nou toujou ta manje, nou toujou ta kraze, nou toujou ta taye, nou toujou ta bay zozway. Depi nou wè fanm moun, tout, tout sèvèl tèt nou danse. Nou mèt gen fanm pa nou, fanm moun nan, tout sèvèl tèt nou danse nèt. Sitou si moun nan gen yon ti koulè sou li, fon ti bèl, tout sèvèl tèt nou danse nou santi, nou santi nou ta, nou ta dekouvri peyi sa, nou santi nou ta sekle tè sa, nou santi nou ta rache manyòk sa, nou santi nou ta, nou ta koupe pye bannann sa. Ebyen pa gen pwoblèm. Wout. Ou wè la, n ap manje, n ap bwè labouyi a la sou kote. E n ap pran pen an la tikal pa tikal. N ap bwè kafe a paske li cho, n ap bwè l ti kras pa ti kras. Jiskaske n fin bwè l. Mwen boule m, mwen k di sa. Konnen yo pa rele m neye pa pè. Konnen yo pa rele m granmoun pa jwe. E tonnè kraze m, m gentan konn tout sa k ap vin dèyè. E tout sa k ap vin dèyè yo m ap pare. M ap prepare pou m pran tout lèt sou do m epi pou m vole avè yo sou regleman dyab la. Mwen k di sa. Ok, kite m rive al wè bèt yo la, aprè sa tounen m tounen an la Lucia pou m di w sa m gen pou m di w la. Aprè sa mwen menm pou m konn kisa m sipoze fè sou regleman pran, sou regleman dyab la, sou regleman papa legba legba kap legba jete sou.